l'existence de sa mère pandan ke se li ki pou ba w manman, se li ki pou ba w tete. Èske w remake nan ekonomi ayisyèn nan genyen yon touch, yon grif afrikèn kèlkonk? Èske w wè l? E poutan, depi w pale de richès, tu vois. Bon, m ta renmen w di w pral voye a Washington nan forum économique les hommes d'affaires haïtiens. Epi kanpe nan kwen èpòt la pou wè si w ap wè yon nwa ladan l. Ou te mèt voye 12 nèg, ou mèt voye 20 nèg, ou mèt voye 30 nèg, ou p ap jwenn yon nwa ladan l. E si w jwenn yon nwa, gade l byen pou w wè, ki reprezante 95 pousan, si w jwenn yon grenn nwa. Sa vle di ke menm pou nèg milat yo, a po blanch yo, fòk sa revolisyone. Li p ap bon pou yo. Li ka dire 100 tan, li ka dire 200 zan, li ka dire 300 zan, men gon jou l ap fini, e se goumen pou n goumen pou l pa fini mal. Paske ce sont nos frères. Nou se frè a sè, nou dwe chita. E pou nou fè pwomosyon richès. Pou w pa di m, ou pa konn kisa k konn tris isi, Wendell. M pral di w s on nèg eksplike m, on milat. Misye gen dwa fè w ap travay pou li, epi ou fè on dezòd. Sa l rele on dezòd, epi kounye a la, li pa peye w premye mwa a. Li gen kòb la. Se pa ke l pa gen kòb la. Li pa peye w dezyèm mwa a. Li pa peye w twazyèm mwa a. Sa vle di enstitisyon an difikilte, li mye zantò li konsa. Men lè sou twazyèm mwa l pa peye w la, li gen yon moun ke l bay yon kòb pou ba w kout ponya. A yon to, tèt chaje. Kounye a, ou nan bezwen w ki gen espwa ke w pral touche kanmenm, ou pran kout ponya. Lè w vin touche 6 mwa, ou dwe 3 fwa valè salè w. Misye kanpe konsa nan figi m l ap eksplike m sa. M di, men, gade travay yon nèg. Ki finans kòmand? Se pa de moun ki kale w, menm jan avèk lè esklav la te gen kòmandè a ankò, men yo kale w nan pòch ou. Yo bloke sous de revni w, yo diminye l, yo gon vàn nan men yo. Se sa k fè ke mwen menm, si n ap chache solisyon an, premye sa n ap fè, se sispann mande nèg sa yo pou pataje sa yo genyen. Kite yo avèk sa yo genyen. Yo mèt al pi wo si yo vle. Men mentnan m ap pwomouvwa kreyasyon de nouvèl richès. Kijan? A travè le travay, puiske louvriye ki travay mérite son salaire. Si gon konplo pou n fè, se la pou n al fè l. Kite nèg yo ale. Sa vle di ke moun ki ap pale de pa Non, bagay sa, bagay sa pa lamòd. Non, sa pa lamòd ankò. E wè, milat la renmen m pou sa, paske mwen m di m pa sou kòb sa. Kòb Eric ki nèy, ki nèy nan pòch ey nèt. M pa sou kòb ey. M sou kreye nouvèl richès. Men kote m pral gen pwoblèm avè l? Se lè m ap eseye kreye nouvèl richès epi m kounye a l envesti 1 milyon dola pou l anpeche 100 000 dola m nan grandi. Sa ka fèt? Oh! Bon, gade, nèg la gen 30 milyon dola, epi ou menm ou gon 100 000 dola nan men w, w ap goumen pou wè sa, ou pa konn tande sa k rele monopòl la, ou pa gen dwa achte diri, ou pa gen dwa achte bwa, ou pa gen dwa achte fè, ou pa gen dwa, sa vle di li monopolize tout sa k ka rantabilize. Men m konn tande pawòl sa yo, Jacques Sauveur Jean, kesyon monopòl la an Ayiti, se yon gwoup ki kòmande diri. Nòmalman. Donk, yo vre, wi. Yo vre. Yo vre, wi. Ou pa ka chanje yo, non. Si w vle chanje yo, se gade w gade w wè w rantre nan yon lojik epi w gade w wè se anfas gang ou ye, ou pa ka deplase, anlèvman, kidnaping, tiri, bagay tèt chaje epi lè l fin ankò. Dayè, nèg ki nan pozisyon ki o sèvis de sistèm nou yo, ce sont des commandeurs. Et ce sont des mauvais commandeurs. De nèg k ap leve fwèt yo men wotè epi ki frape l fò vre. Direktè dwàn nan peyi isi. Pou nèg direktè dwàn nan peyi isi. M ta renmen konn, pou direktè dwàn, kouman pou fè direktè dwàn. Al kesyone sa, pou al chèche konnen nan tout direktè dwàn ki nome depi syèk e dè syèk yo, kiyès ki referanse yo. Se tankou m ta di w, ou ta pran Dracula, ou mete l prezidan Lakwa Wouj. Dracula, Pou bwè san. Ki bwè san, epi ou mete l prezidan Lakwa Wouj. E sa wi. Reyalite a, se sa li ye. E sa li ye wi, nan dwàn peyi Dayiti. Men sa k fè l pa ka chanje? Paske kòmandè yo mete a, yo mete l avèk yon objektif fiks e avèk de règ byen defini. Li p ap fè 3 mwa, ni 6 mwa si l pa respekte done sistèm nan. Paske l'héritier du système di l, e m ba w vat ou pou prezidan pou vin nome direktè dwàn ou jan w vle. Gen de prezidan, ou wè gouvènman ap fòme yon seri de bagay, yon seri de pòs de direksyon, fò prezidan kite yo, paske yo pral, paske moun ki pou la yo, se pa de moun nenpòt ki jan. Se de moun ki travay pou sistèm nan. Yo pa inisye, yo pa entegre sistèm, ce sont des des soldats du système, ce sont des sentinelles du système. Èske tout prezidan oblije respekte règ sa a? Men se sa ke m ap eksplike w la wi. Leta, kite m montre w, sistèm nan gwosè sa, Leta gwosè sa, gouvènman an gwosè sa. Sa vle di se sistèm nan ki tout jwèt la, menm si w wè se li ki gen mwens moun. Èske yon prezidan pa ka deside chanje l? Dabò, en refusant le financement. Ou pa konn sa ka k rive l? Premyèman, li p ap ka prezidan. Se sa k fè w wè Jovenel fè tout tan sa an kanpay. Paske li se yon tèt di k ap vin eksplike nèg yo l konprann bagay la, paske li te nan chanm de komès, li konnen nèg yo, li di si dat. Donk lè l fè tout tan sa an kanpay, se yon fason pou yo kondisyone l. Lè yo fin kondisyone l kounye a l prezidan, li twouve mwayen pran mikwo pou l ap vin eksplike peyi a gen 5 gwo pwoblèm. Koripsyon. Yo di, o, sa k pase mesye la? Apre sa, ou gade ou wè y ap fè mayo, yo di aba li. Men se menm nèg ki te finanse l yo, se Reginald ki te fè plis mayo, wi. Pou di fò Jovenel ale. Paske Jovenel, e sa k fè anpil moun pa konprann, lè m di le départ de Jovenel n'est pas synonyme de solution. Paske Jovenel pou kont pa l, en tant que chef d'État, eskize m si misye ka mal konprann mwen, il n'a même pas le droit d'avoir une vision de chef d'État, non. C'est le système ki pou enpoze l une vision, wi. E mentnan, pou l fè gouvènman, yonn nan pwoblèm ki Lapin genyen, depi lè Lapin, Lapin se frè m. Men gade byen pou wè jan m te entèvni sou Lapin, m konnen l pa t ap pase. Paske se premye fwa yon prezidan debake yon maten epi l chwazi yon premye minis, kankou m ta di w se yon Maradona k ap kouri fè yon gòl. Epi yo di l kote l prale? Kote l prale? Nèg yo di l sa. Kote l prale? Epi ou wè palman an kraze, chèz ap kraze. Nèg ou wè k ap kraze chèz yo, k ap, se pa ede inosan. Palmantè yo pa gen responsablite yo ladan l. Ou panse 4 palmantè ta kapab anpeche 25 fonksyone vre? Donk nou pran fòm vaz lan kareman. E pa nou pran fòm vaz lan, ou pa ka, paske anndan lakou a gen dèzòm ame, si w fè mwend dè choz ou ka sòti. W ap rantre nan palman an dayè yo eksplike w kiyès yo ye. Zam ap tototototototo, w ap rantre, w ap sòti, zam ap totototototo, anndan ou wè nèg la ap kraze chèz la. Ou pa konn sa, ou pran nan toubiyon, lè w pran nan tònad. Lè w pran nan tònad, ou pa mèt tèt ou ankò, se lè yo lage w atè kounye a w ap di, o, si w vivan, w vivan, si w mouri, w mouri. Se tònad li ye. Tònad politik yo kreye a, se pou mete a lechèk kòman w fè pèmèt ou a pral fè premye minis pa sipriz lè w sòti nan Jean Henry Céant, epi pou w vin di m w ap vin ban m, ou pran yon nèg ki direktè, Lapin gen tout eksperyans li nan leta a sèt, men m ap di w direktè de la boîte, epi minis, pa, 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 epi. Donk ou panse ke Lapin ta pral reprezante yon menas pou. Evidaman. Paske se yon estrateji enpwovize. Se yon enpwovizasyon ke Jovenel al pou l fè, pou l wè si l ta ka sove ce qui peut être sauvé, paske Jovenel ap viv avèk yon grann pè. Yon prezidan pa gen dwa pè. E la mwen jwenn François Duvalier. Dans certains cas, eskize m, paske m konnen l fè anpil viktim, m pa vle pran pozisyon de François. Men François di w li menm li pa pè. Se ou k pou pè. Apwoche l byen. Men prezidan Jovenel, antanke nèg ki pa leve nan, ki pa gen kilti de tiye a, li nan yon sitiyasyon kote ke pou l fè adwat fò l gade, pou l fè agoch fò l gade. Lè yon prezidan pral yon kote, depi l di men wout li, se netwaye yo devan l. Depi l di kote l prale, e devan l pou netwaye, l pa gen pou l ap gade ankò. Men ou gade byen, ou wè, misye ap pran prekosyon, paske yo ka fè Ayiti pran yon ben de san nan men l la, e nou prèske rive ladan l. Paske gade byen pou w wè, gen 3 gouvènman, yon gouvènman ki fanatik, ki pa nome anndan zòn nan, nan palè a, ki kont Lapin, yon lòt gouvènman ke Jovenel te nome, ki se gouvènman Lapin an, yon lòt gouvènman ankò ki nome pou ranplase Lapin. Gen 3 gouvènman la. 3 gouvènman la. Yonn pa lejitim, yonn pa legal, paske yonn poko pase devan palman, yonn pa ka pase devan palman, yon lòt ankò. Gon bagay k ap pase nan peyi a la, mwen gen lenpresyon ke Ayisyen tèlman se yon pèp ki solid, il y a plus de mal que de peur. Mwen pa wè reflete nan figi moun k ap viv yo otan denkyetid ke de mal ke m konstate. Selon ou menm, nou ta sipoze plis pè? Epi, nou ta sipoze ap kriye 24 sou 24, paske nou nan yon sitiyasyon, lè yo ta wè pa gen dlo nan je nou, se pou yo ta di, o, ki mirak yo p ap kriye? Epi m wè nèg ap danse, m wè nèg ap ri. Nou nan yon sitiyasyon grav la. Men ki pa pèdi, ke nou ka rezoud. Twò ta pou dezespere, puisqu'on est déjà ladan. Ce qu'il faut faire, étant donné que ni moun ki nan sistèm nan, ou gade l, y ap pale de li menm, ke sistèm nan gon pwoblèm, une fois yo enonse sa, sa vle di gon prise de conscience, ni viktim yo, k ap viktim de sistèm nan, ap di kèt sistèm nan, donk, ou gon chans pou lanse sa k rele yon konvèsasyon, yon dyalòg. Men, il faut ke w trè veyatif. Il faut ke w trè atantif, paske ou pa ka fè chanjman d'objectif de sistèm nan san les héritiers du système, ni ou pa ka fè l tou san les victimes du système. Pou selektif, pou w ka chwazi ceux qui sont plus lucides, paske mwen menm mwen jwenn avèk des milat ki di m, écoutez, on est prêt à changer cette situation, paske yo gen nan yo ki fatige. Gade pou w wè nèg yo gen biznis yo, epi yo oblije mete yon gwo miray. Ils sont fatigués. Nèg la te gen yon ti miray byen pwòp avèk ti vit, ti vè, li oblije mete yon, li pa menm met vit ankò, li oblije met tòl. Sa vle di ke y en a qui sont complètement fatigués avec la situation. Men a quel pourcentage d'après ou menm? À une forte pourcentage. À une plus forte pourcentage ke w ta panse. Ki fatige? À près de 60%. Anben, pwoblèm nan deja rezoud. Pwoblèm nan prèske rezoud, men mentnan, il faut avoir un président en tant que chef d'État intelligent pouvant. Ba misye yon konsiltasyon la. Kiyès, Jovenel? Wi, Jovenel pa ka tande m. Si se mwen l t ap tande lontan l sòti. Men ou kwè nou se nèg menm rejyon? Gade, moun pa m, men zòrèy li pa mwen. Si se mwen l t ap tande, lontan nou sòti. Pou èt selektif, pou fè yon seleksyon de ceux qui veulent un changement d'objectif du système, parce que le système est déjà là, établi, mais c'est l'objectif qui est mauvais. Donc, une fois l'objectif, c'est laisser, l'objectif, c'est laisser la prospérité à ces nègres. Se te sa k te kesyon Jean-Jacques la. Men lontan, lè yo te tiye Jean-Jacques la, se sa k fè mwen m ka pa mouri tou, wi. Lè yo te tiye Jean-Jacques la, nèg yo te pli sòt ke jodi a. Lè w sòt, ou vin gen de kesyon ou pa ka abòde paske ou pa gen kapasite pou abòde. Men nèg sa yo kounye a la, petits-fils des pères du système, ils sont à la portée du savoir, ils sont à la portée de la technologie. Wi, gen ki fòme aletranje tou. Gade, mwen viv a nèg yo. Men, ok, allez-y, allez-y. Se pa nèg yo ki pi move de kè pase sa, nèg yo, gen anpil nan nèg yo ki ta aksepte, ki menm ta pwopoze, dabò, gen nan yo ki vle vin prezidan. Gen nan yo ki senatè, gen nan yo ki depite aktyèlman la, k ap eseye chanje konstitisyon. Jerry, pa egzanp. Ou pa wè Jerry nan chanje konstitisyon, Jerry mande anraje, Jerry mande anraje, Jerry se yon nèg ki pou moun prete atansyon a li, wi. Paske Jerry se yon nèg ki ase avize, ki wè ke fò bagay yo chanje. Li gen dwa pa vle di moun sa, men mwen menm se pa pou l te di sa avè m. Paske mwen menm depi l te pale l avè m nan, mwen menm, se yonn nan nèg ki di m, èske nou p ap ka vrèman kontinye, il faut que les choses changent. Men menm li menm pou kont li pami 119 depite. Li trè difisil pou l eksplike. Mwen menm se paske m pa. Men m te ka konprann ke li ta dwe trè fasil, si l gen diskou sa, epi gon pakèt depite. E a ki kote l pral manje aswè? Ki menm jan avèk. Ki kote l pral manje aswè? M pa konnen. Avèk nèg yo pou l al manje, li pa pral manje a depite yo, li nan palman a depite yo. Men li la aswè, kote l pral manje, nèg yo, e pa konsa. Wè sa k fè w ap chèche yon jan pou y aranje konstitisyon an pou w kapab, tankou m ta di w, amelyore au fur et à mesure selon yo menm. Non, men ou sot di la, il est de bonne foi, il est de bonne foi, de bonne volonté. Mwen dekouvri sa entre les lignes. Se pa qu'il me l'a dit, kòmsi m ta di w Jacques allons faire, non, li ta fè l avè m. Non, men w dekouvri li. Mwen dekouvri l entre les lignes nan diskou l. Mwen gen kèk jou m pa pale avè l, men lè m te konn pale avè l, e mwen konn oze poze l de kesyon, epi m gade, m wè l leve tèt li, l gade m, epi li, se yon nèg ki entelijan. Li gen dwa fè sanblan d'aksepte tou. Paske mwen menm, m poze l de kesyon, epi li di m li enkonfòtab nan de tèl sitiyasyon. Kijan pwoblèm ke w poze jodi a o nivo di palman ayisyen ta kapab adrese? Kòman ta ka adrese pwoblèm ke w denonse la maten an? Se la ke l ta kab adrese. Men pou, il faut un mouvement politique, un parlement qui reflète la souveraineté nationale dans son état et qui a pour référence la phrase de Toussaint Louverture, qui a parlé des racines profondes et nombreuses qui peuvent donner vie au tronc de l'arbre de la liberté abattu. Parce que quand Toussaint a parlé de cette façon, il faisait allusion à l'arrière-pays, a tout, epi miltip ti nèg ki pral nan tout seksyon kominal. Au niveau du Sénat de la République, diskou ke senatè Jacques Sauveur Jean gen la a, se pou l ta mete l sou le tableau. M konn pale la nèg yo, wi. Non, an petit comité. A huis clos. En petit comité. Yo konn al nan huis clos, epi m di anvan huis clos a kòmanse, m ta renmen entwodui yon sijè ki an deyò de sa k te fè yo mande huis clos a, epi yo di m dakò, epi m di yo men sa k pwoblèm nan, kijan n ap poze l. Epi lè m fin pale, m pale, yo fè silans, yo tout tande, epi kounye a ou gen yon senatè ki di bon, passons aux choses sérieuses. Donk sa vle di blag ou t ap bay. Blag, blag m t ap bay. Donk ou pa pè tou ke aprè w fin pale la, epi tout moun di ke Jacques Sauveur Jean te, e ranse li t ap ranse nan mikwo. Wi, y ap di l sa aktyèlman la. Gen de senatè k ap gade m la, k ap di misye ap ranse toujou, mesye. Sa k fè w panse ke se ranse ke yo ka kwè ke w ap ranse? Parce qu'ils ne sont pas conscients de la situation, ils ne savent même pas s'ils sont pauvres. Il y en a ki, gen nan yo ki gon 200 000 dola, ki gon 300 000 dola, oubyen ki gon milyon dola, yo konprann yo rich. Gen de senatè la ki posede yon 5 milyon dola, epi di li anfòm. Men kote yo jwenn kòb sa a? Men sa depan, tout moun travay. Tout moun travay pou travay ka ba w 5 milyon dola e fasilman, senatè? Travay pa gen sekrè ladan l. Travay ka ba w dè milya de dola. M ap pale an Ayiti wi la. Kèlkeswa jan an. Ou wè depi w panse, depi w respekte lajan ou ka milyonè. Lajan, dayè, ou wè chinwa yo, ou wè tout chinwa milyonè? Paske depi chinwa a gen 100 dola, li panse a fè l vin 110. Ou menm, depi w gen 100 dola, li vin 90. Ou konsome lajan. Vokasyon lajan pa pou konsome. Vokasyon lajan se pou envesti. Se pou sa yo fè lajan. Depi lè yo te kreye lajan menm, yo pa t kreye l pou konsome. Yo kreye l pou depanse? Non, pa pou depanse. Yo kreye l pou envesti? Pou envesti. E de kisa w ap viv? Se apre envestisman, pwofi a, ou depanse ladan l. M konprann. Men nou menm Ayisyen, nenpòt 100 dola nou gen, se lè l fin zewo, nou chèche lòt. Wi. Sa w denonse la maten an, ki posiblite k genyen pou w mete l sou tab de diskisyon o Sena de la Repiblik? Yon priz de konsyans, yon malè k pral koz, pral rive paske yo ap viv ak yon grann pè tou anba a. Yo konn ap tranble nan pantalon yo. Konprann? M konnen m ka mouri tou. Men sepandan m konn gade yo, m wè yo, gen nan yo ki konn panike. Jan mesye sa yo pale sou yo. Yon bann lach. Yon bann lach. Nèg yo gen pi gwo lestomak yo, pi gwo revòlvè yo. Depi w tande, bon, lè yo konnen pral gon ti bagay, dayè yo enfòme. Pi gwo sèvis dentelijans yo se konnen lè pral gon bagay. Yo pa vini menm. Se inosan k al anba a lè pral gon bagay. Men sepandan. Donk ou, sa, men sa konn evoke w pè tou. Oh, mwen menm m pa al anba a prèske ankò. Paske kote m prale, kote pou m pase? Men Jacques, fò ta preche pa legzanp. Men tande, kisa pou m fè? Mouri? M pa mouri, men si w ap touche, fò w ta al travay. Men tande, m ap eksplike w yon ti bagay. Ki, tande, ou gon sal sena, ou gon chanm sena ki kraze, se sou wòch yo nan lakou a ou chita pou w ap fè ki seyans? Oh, w ap pale de depi. De lè yo fin kraze a. Depi tan, an, nou poko ranplase bagay sa yo. Ou ranplase kisa? Bon, 4 milyon de goud pou depanse pou 4 nèg ki te, bon, ou twouve l nòmal? An pou yo jwenn 4 nèg ap kraze yon sal an flagran deli, pa gen moun ki ka di yo anyen? Se kòlèg ou kanmenm. Kòlèg ou, wi, ki mele m. Sa, ou pa, nou pa blame yo nou menm? Nou se, bon, tande, tout sa pou di nèg la, e sa m di w, sa se lafyèv la. Men yo fè l o non di pèp. Sa se lafyèv la. Se sa k fè m di w ke yo gon, se lafyèv la, men vrè absè a, vrè enfeksyon an, se li menm pou yo trete. Se sa k fè nèg yo ka pase avèk lafyèv la konsa. Donk, sa, lafyèv la se sentom nan. Se sentom nan. E ou menm ou di ke fòk nou atake pwoblèm nan nan pwofondè, nan rasin li. Nan rasin li. E se eta sistèm nan. Wi. Ki pèmèt ke 4 nèg yo fè sa. Wi. Il nous faut un président avec une force de caractère. Lè m di force de caractère, se pa pou al mache tiye, kraze, brize, non. Capable de détecter, d'identifier les éléments positifs voulant faire face à la situation concrètement, epi n kounye a mete tout moun ansanm pou nou chanje objektif sistèm nan. Paske sistèm nan li menm, li etabli deja. Yon fwa etabli, ou pa ka fè gran choz ladan. Jovenel Moïse pa ret anpil tan ankò, prezidan Jovenel Moïse pa ret anpil, anpil, anpil tan. Se, misye sèlman gen 2 zan. Non, men misye fè pi gwo travay li a deja. Pi gwo travay li a deja. Kòman sa? Piske li arive atire atansyon tout moun sou eta sitiyasyon. Atravè maladwat li, atravè, kèlkeswa jan w wè l, ou wè se yon nèg ki gon, ki gon fèt eksprè. Ou wè Jovenel, gade byen pou w wè, m ta konpare l defwa avèk yon gadyen ki te ka kenbe yon boul wi, men l kite l pase espre pou gòl la fèt, pou w ka al antrene. Sa vle di kisa? Il est conscient que, tôt ou tard, fòk sa ta chanje. Wi, men èske l konnen, èske l konnen Èske Jovenel Moïse, président de la République, èske li konnen menm pwoblèm sa w denonse la, pwoblèm sistèm nan? Èske ou panse ke li konsyantize, li sansibilize pa pwoblèm sa? M pa t ap sipòte l. Ah, w ap sipòte misye kounye la? E pa sa, gade, se te gon lè m te santi ke atravè diskou ou pa t avèk li. Men tande, m te di misye klè, si w deside peye angajman w a moun rich yo anvan ke w panse a pèp la, m ap desolidarize m avè w. Men depi lè pou chwazi Jovenel kòm prezidan, mwen se yonn nan nèg ki nan, m se yonn nan nèg ki fè kanpay Jovenel. Jovenel sot nan menm depatman avè m. M konn Jovenel pafètman byen. M pa ta ka di jodi a m pa konnen l. Men mwen menm m ap di l klè, m ap fè tèt avè l, otomatikman m wè li pran 124 milyon dola, li lage nan men nèg yo, epi lè l fin ankò, li gon karavàn, l ap eksplike, k ap fonksyone jan l ap fonksyone la. L ap al achte 15 mil tòn diri a Taywann, pandan ke depo m nan, yo pa machande sa m genyen. E ni depo Charles Jumelle la, ni depo Charles Suffroy a, ni nan Latibonit toupatou. Sa vle di ke yon nasyon ki manje diri an plen tan, epi ou di m konsa, malgre gen yon meute de la faim, a ki moun ou chita pou bay mwayen pou al achte, retire taks pou dis pou dat, pou al achte diri, achtè diri yo toujou? Donk, si m byen konprann, senatè, e si yon seri de pwoblèm pa rezoud, se pa enkapab nou enkapab? Nou pa kapab. Gon mank de leadership. Tu vois, parce que il faut. Non, men, tande, mank de, bon, bò kote kiyès? Bò kote dirijan yo. Parce que tu vois, Leta. Lè w di dirijan yo, ou fè alizyon a kiyès? A tout dirijan yo. Paske, dayè, yo pa fonksyone an konsètasyon. Yo chak panse yon bagay. E, ou wè, Wendel, Ekip ayisyèn nan sot pwouve tout moun la ke Ayiti gen yon espwa nan foutbòl. Ou konn poukisa? Paske nèg yo devlope yon jwèt ke lè boul la nan pye w fò w pase l. Anpil moun pa wè sa. Ti mesye ki nan ekip foutbòl sa yo la, yo deside jwe yon foutbòl tankou brezilyen, lè boul nan pye w, se pa pou w mouri ake l. An politik ayisyèn, nèg yo pa gen espri dekip. Boul la nan pye misye, li te mèt pral choute l pou l frape nan kan an, li te mèt pral choute l kònè, se li k pou choute l. Li pa konn sa k rele fè pas. Nou pral fini, senatè. Ki chans Fritz William Michel genyen pou l pase kòm pou l devni premye minis? Si tout moun konprann sa k ap pase la a, sa m sot di la yo, il faut commencer quand même quelque part. Il nous faut un gouvernement. C'est une obligation. Paske ou pa ka gen yon peyi ki pa ka resevwa kenn èd, ou pa ka gen yon peyi ki pa ka, paske pa gen gouvènman. Men konsa tou, li trè difisil ke yo kite sa kontinye konsa, paske ou gen dwa sezi wè ke c'est la fin. En toute chose, il faut, c'est la fin. L'objectif du système touche à sa fin. Il doit avoir, il faut considérer la fin pour avoir un nouveau départ. Pwobableman se la nou ye. Donk m pa vle kouri vin ap pwomouvwa un nouveau gouvernement, epi se te pou la continuité du malheur, epi lè m fin ankò, si nou te ka tout moun pran konsyans, epi a pati de la nou di parlons d'un nouveau départ, nou ta ka fè yon bagay ki pli konkrè. Senatè. Yes, sir. M pa tèlman byen konprann non. Se pa, m panse ou ta pral di m yon lòt bagay. Sou yon echèl, pa egzanp, de, ou ankò, ki pousantaj de chans ou panse Fritz William Michel genyen pou l pase nan Sena a kote w ye a? Li bòf, li zewo and li 100%. Se sa k fè m di w, ou pa gen yon sitiyasyon senp devan w. Ou pa ka fè kenn analiz. Ok. Ban m retounen sou eksplikasyon w te bay Matt, paske m anvi konprann politik w ap fè a, e m p ap ensiste sou li. Jodi an la, si m ta gen pou m chwazi, se rete bò kote milat oubyen rete kote siryen oubyen arab? Mete nou tout ansanm. Se sa lide. Mete nou tout ansanm paske nou tout konsène. Ok. Nou tout nou konsène pa pwoblèm peyi an, se sa? Wi. E si nou tout mete ansanm, n ap chanje objektif sistèm nan. N ap chanje objektif sistèm nan e otomatikman w ap wè ke nou ka chwazi yon gouvèneman, nou ka, dayè gen yon kafou enpòtan ki pral pèmèt ke ou jwe jwèt demokratik la. Se kafou eleksyon. Gade pou w wè byen kijan kafou eleksyon frajil. Se sa k fè w wè gen otan de bandi o pouvwa. Paske lè pou w pase nan yon eleksyon kòm senatè ou depite, fò w kraze plizyè sant de vòt. Kiyès ki kraze l pou ou? Bandi. Men lè w fin senatè, ou pa ka di bandi pa ladan l. Kijan, lè w fin depite mwen menm. Kijan rapò w ye avèk bandi ou menm? Zewo. Zewo. Ou pa janm rele de bandi? Zewo. Ou pa janm rele de bandi, senatè? Non. Ni bandi pa konn rele w tou? Toutan yo rele m. Toutan? Toutan. Ou di toutan, wi? Toutan yo rele m. Pou di w kisa? Swa pou m, son bagay. Donk sa vle di ke chèf gang yo gen telefòn tout senatè de la Repiblik? Men, tande non. Se, chèf gang yo pa lwen. Piske de kòlèg ki chita kote w yo se zanmi yo. Combien faut-il de temps pou w mande yon kòlèg ki nimewo entèl? Sa vle di, e la m ap pale w de sistèm nan. Sistèm nan kondisyone nasyon an. Non, men yo pa ta sipoze wè Gracia Delva jan yo wè l la, si chèf gang yo konn rele anpil senatè. Anpil senatè, anpil prezidan, anpil premye minis, anpil, paske, ekoute donk, gang pa fonksyone pa aza, non, kòmsi konsa w rete w fè yon gang, kote w jwenn zam, ou pa wè ki gwosè zam ki nan men nèg yo, kiyès k achte yo, ki kote yo jwenn lajan yo, ou pa wè ki kote yo pase, ladwann, ki kontrebann ki pou fè, kòmsi pou kontenè zam ap pase konsa, epi pou di m direktè dwann nan pa gen yon zye pou l wè l, e poukisa l direktè? Chèf gang yo pa de, se de viktim di sistèm, an dotre tèm, menm jan avè w, menm jan avè m. Se sa k fè mwen m pa janm twò min avèk yo, men m toujou swete ke yo konprann ke lavi moun, paske gade sa ki gang si w konnen. Gang pa lamafya. Gang pa lamafya. Lamafya, ou vòlè kokayin mwen, m debake lakay ou, m tiye 19 moun paske w vòlè kokayin mwen. Lamafya, ou detounen kòb mwen, m parèt lakay ou, m tiye 25 moun, m retire tout fanmi an nèt, paske sa se lamafya. Men gang nan tire w, li pa menm konn ki moun li tire. Ou ka mouri. Li pa konnen ki moun li tire. Li jis kreye yon eta de, yon sitiyasyon de panik. Sa ta vle di ke gang nan pli danjere. Pli danjere. Paske se règleman de kont ki fè lamafya. Gang se pa règleman de kont ki fè l. Gang nan l ap tire pou l tire. Non, paske yo di ke fòk gon eta de, fòk gon sitiyasyon de vyolans. Li, gen de lè gang nan. Men se moun k ap antreteni gang nan yo. E pa moun sa yo. Gon dezyèm faktè. Lè yo di, pa egzanp, ou di m, m pral kreye yon panik Lasalin. M pral kreye yon panik Lasalin paske konntenè pa m yo sòti deja, konntenè Jan dwe ret anndan. Bon sitiyasyon. Nèg ki fè panik lan, si devèn pa w Rondèl w ap pase la jodi a, ou ka mouri. Lè l fini gang lan di, koulangman, gade ti Rondèl m tiye wi mesye. Ba, ben, ekoute, li mouri nèt. Se sa li ye. Li pa konnen ke sa w ye, ou pa gen konntenè. Ni anndan, ni deyò. Men sitiyasyon de gang nan, li kreye pa movèz fonksyònman sistèm nan an rapò avèk kijan. E gang yo, yo kreye e antreteni. Alimante, peye, antreteni pa le système. Non, nou pa di pa le système. An nou onèt ak tèt nou. Kote pou yo jwenn kòb la? Li kreye, l antreteni pa dèzòm ki gen mwayen. Bon, ki son, ki yo lè mwayen? Li gen mwayen, se senatè, se depite, se senatè, depite, se manm gouvènman, se manm sektè prive. Non, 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 moun sa yo se de moun ki, se de sòlda. Moun ki finance commande. Pa gen kenn peyi o mond ke se pa moun ki gen lajan ki kreye sitiyasyon oubyen de kalm ou de panik. Donk, sa vle di ke lòske nou pa ka antre nan palman an, se pa yon aza? Non. Donk, gon gwoup ki la, ki di mesye yo fè bal chante. Ba, evidaman. Pou sa, an rapò avèk. Donk, èske sa ta vle di tou ke pandan nou anba a tou, yon moun ki ap sipòte sistèm sa a, li ka deside sou lavi dè senatè, dè depite? Alèz. Nul n'est exempt. Pèsonn pa egzante. Donk, sa vle di ke l ka rete konsa, l di tiye de twa anba a. Wi. Wi. E otorite yo, lapolis, bagay konsa, etsetera? Bon, yo tiye lapolis tou. Otorite yo tou, yo tiye yo. Paske sitiyasyon an, li vin ofiramezi enkontwolab. Sa se grandi l ap grandi. Se tankou yon ti klou ke w te genyen, epi li vin tounen yon abse. Epi li vin fon, li vin tounen yon kansè. Se sa, e nan faz sa nou rive la. L ap anvenime, l ap anvlimen, kon di an kreyòl la. Men m pa kwè li osi senp, rezoud pwoblèm sa yo li osi senp ke sa. Wi, se sa k fè m di w nou tout ta dwe ap kriye epi m wè n ap ri. Gen plus de mal que de peur dans notre société aujourd'hui. E m ap di w la solution. Wi. La solution, paske ban m yon ti chans kanmenm, menm si nou prese, pou m eksplike w. Kèlkeswa mouvman politik k ap sòti nan peyi Dayiti, sòti Pòtoprens. E sa fè objè de ke banyè ke nèg la pral eli sou li an, kòm senatè, depite ou majistra a, li ka tonbe nan men move moun nan. Epi move moun nan vini senatè, depite ou majistra. Pandansetan, reyalite a ba w yon lidè ki konnen klè reyalite zòn kote l sòti a, ki ta kapab fè si mouvman an se te yon mouvman ki te sòti nan rasin, ki monte, ou t ap jwenn dè senatè, dè depite, dè mè ki vin reprezante egzakteman sa ke li vin defann, ke l sòti kote li a, paske lè w gen yon palman ki gen 29 nèg chita ladan l, pa wè 29 nèg, ou wè 29 zòn. Sa vle di ke ale, se 3 pa zòn. Donk mentnan, si nou abòde nan yon dyalòg fran avèk moun ki nan sistèm nan yo, les héritiers du système, les gens qui veulent vraiment un changement réel, pou nou fon mouvman, à l'instar de Toussaint Louverture, enben m ap di w yon ti bagay, w ap wè ke an 2, 3, 4, 5 an, ou ka kòmanse envesti dan de timoun ki nan 25 an pral vin de sitwayen nòmal. Puisque il faut partir du commencement, kèlkeswa jan w vle l lan. L'enfant d'aujourd'hui est l'homme de demain. E se sa k fè gon diferans entre l'instruction civique et la Constitution. L'instruction civique se définit par ce petit livre qui enseigne à l'enfant ce qu'il doit savoir pour mieux servir son pays. Men une fois arrivé au timon des affaires pour servir son pays, li pa gen enstriksyon sivik nan men l ankò non, li gen yon konstitisyon. E l enspire de prensip moral ki pou fè ke li vin mete an aplikasyon les lois fondamentales d'une nation. Ou te di m ou pral di m kijan pou pwoblèm sa rezoud. Pwoblèm nan dwe rezoud, m ap imaje ankò pou m ka montre w, si w pran yon pye mang, ou mete l tèt anba, ou mete branch yo nan tè a, kèlkeswa kantite dlo ou mete, l ap mouri. E si w mete rasin nan nòmal, w ap wè ke li grandi e l fleri. E m vle w konnen. Donk, sa ta vle di ke pou pwoblèm sa rezoud, se envesti nan edikasyon, se sa? Non sèlman nan edikasyon, ale o nivo dè seksyon kominal, pran nasyon an, angaje l nan desizyon politik. Paske atik 249 konstitisyon an fè ou egzijans menm a Leta pou l envesti pi gwo lajan yo o nivo dè seksyon kominal. M pral eksplike w yon ti bagay ki tris, Wendel. Yon ti jèn fi nan yon seksyon kominal jodi a, ki fin fè bezwen l atè, ki pase ki pran yon wòch ki siye devan l, a 14 an. Nan 8 an, li te kab 12, nan 10 an, li depite. E, pa bay tèt ou kenn twòp gwo pwoblèm. Ou rive nan yon lekòl, epi nan miray la, ou jwenn de tras dwòl, mawon, ou vyolèt, ou whatever sa l ye, epi lè w mande sa yo, yo di w se timoun ki fin fè bezwen epi ki siye yo la. Ou ka menm jwenn pwofesè nan yo tou. Cela veut dire que ou gen yon pwoblèm. L'éducation, la prospérité, la nourriture, tout bagay sa yo ki se nan package pwosperite a, une fois que moun sa yo an majorite pa gen aksè a yo, ou pa ka pa tann ke w gen yon sitwayen nòmal. Menm si l vin minis, l ap panse konsa. Donk pou w chanje sa, il faut aborder le pays dans ses racines. Il faut retourner à la case départ. Il faut commencer par le commencement. Bon, ou p ap gen tan viv sa, chanjman sa, non? Ou inisye l. Men mentnan, ou gen pitit ou ki gen pou entegre l, ki eritye l, k ap pral kontinye pou ce changement réel de l'objectif du système, pou ke an 25 an, nan 20 an, on a un autre pays. M te kontan tande w wi, senatè. Mwen menm tou, Wendel, se yon. Mèsi anpil. Mwen pou remèsye w.